Quand je te regarde, les pupilles de mes yeux se dilatent. De retour après la pause. Salut à tous, Espace Infomax antre lakay ou. Jodi an nou pral fè yon videyo trè byen espesifik. Alò, jan ke nou te pwomèt sa, se teknik pou konnen tout moun ki renmen w. Jodi an, si w ta vle konnen nan antouraj ou tout moun ki renmen w oubyen ki manifeste yon santiman pou ou, mwen konseye w gade videyo sa jiska lafen. Paske nou pral evoke les points essentiels, pou les techniques, les meilleures techniques pou dekouvri tout moun ki renmen w. Nou pap pèdi tan, men jis avan, si w pako abòne a chanèl la, abòne epi aktive klòch notifikasyon pou w ka resevwa tout nouvèl videyo ke nou va genyen pou nou poste sou chanèl sa. Premièrement, on a les yeux doux. Ah oui, quand je te regarde, les pupilles de mes yeux se dilatent. En fait, les yeux doux, c'est le nouveau regard. Se yon regard différent. Ensuite, deuxièmement, on a l'esquisse de sourire. Se pa au hasard si w wè yon moun ap gade w chak fwa l wè w, li souri. Li pa pete ekla ri, men li souri chak fwa l wè w. Pli pa ka rete nan vizaj li, men se pa etonan. Se yon bon siy ki pèmèt, ki pwouve ke moun sa li manifeste kèlke santiman pou ou. E moun sa li atire pa ou menm. On a ensuite le ton de la voix. Quand je te parle, le ton de ma voix change. Poukisa? Paske mes nerfs se dilatent. Ebyen, kòd vokal mwen tou dilate. Fè vwa, fè ton vwa m chanje. E reyalize byen pou wè, lè m ap pale avèk yon zanmi m, avèk lè m ap pale avè w, èske se menm bagay? Fò w swiv sa. Donk, on a, et ensuite, on a, ki nimewo? On a, quatrièmement, troisièmement, on a troisièmement, la timidité. Donk, c'est naturel, si je vous aime, bon, je me sens impuissant face à toi. Donk, mwen timid, menm lè m te elegan fas a yon popilasyon, men lè m kwaze avè w, m santi m timid. Paske m ta renmen pafè nan zye w, men èske vrèman m pafè? Se sa k nan tèt mwen. Mwen ta renmen pafè, donk sa vin rann ke mwen nan balan ki vin kreye yon sòt de timidite lakay mwen. Men senkyèmman, on a le temps. Yon moun ki renmen w, kwè m si w vle, li disponib pou ou menm nan tout lè, tout moman. Paske li ta toujou renmen bò kote w, pase tout tan l avè w. Sizyèmman, on a le cadeau et service oubyen les cadeaux. On a cadeau et service, moun sa toujou prè, toujou disponib pou l rann ou sèvis, paske li ta renmen fè w plezi. Et septièmement, on a l'entourage. Moun sa tèlman fyè de ou, li prè pou l prezante w a fanmi l, prezante w a zanmi l, menm si se an blag, menm si l pa demontre, menm si se pa yon prezantasyon ki soutni, men l prezante w antanke zanmi, prezante w antanke kòlèg oubyen kamarad, e petèt yon bagay ke l p ap fè pou lòt, men l fè l, li chwazi fè l pou ou. Alors, le huitième point, se rester seul. E trè souvan, w ap wè moun sa ta renmen rete yon kote apa, ou menm sèl avè l. Nan yon lye kòmsi ki kalm, yon lye kote ke pa gen okenn lòt anyen. Sans aucune intention, bien sûr, se jis moun sa vle yon sètèn atansyon, yon sètèn entimite antre ou menm e li menm. E nevyèmman, guys, se le mot attentionné. E m garanti w, menm si y avait du bruit, si w ap pale, moun sa w ap wè li atansyone a ou menm. Li direksyone l vè ou menm. Rega l direksyone vè ou menm. Paske ou enpòtan pou li. Li dwe ba w maksimòm atansyon e tout sa w ap di pou li gen valè. Il y a un grand point ki se le dixième point, c'est le compliment. En fait, si w remake ke moun sa toujou ap di, j'aime les personnes de ton genre, j'aime tes coiffures, j'aime tes sourires, et cetera, kòm ta di ankò, e m renmen fason w mache, m renmen fason w pale, et cetera. Donk, tout sa yo fè, se de gran siy, gran, gran siy. Si yon moun rive nan nivo sa, ou menm ou pa remake anyen, donk, se ke ou p ap janm, janm remake anyen ankò. Donk, paske se youn nan siy ki pli gran ke li te ka fè w pa w, se de konpliman. Pale de sa l renmen se youn nan gran pwen guys ke nou pral wè ki se dizyèm pwen an. Donk e moun sa toujou ap di w mwen renmen jan w pale, mwen renmen jan w mache, mwen renmen kwafi w, mwen renmen abiyaj ou, mwen renmen jan w konpòte w, dizon mwen renmen konpòteman w etc. Donk sa se yon gran siy ki pwouve ke moun sa li vrèman vrèman atansyone a ou menm e vrèman atire pa ou menm. Se fou sa, men le onzyèm pwen se le rire. Donk e si w remake ke menm nan blag ki pi kòman mòch yo, menm nan blag ki pi mòch ke w bay yo wè moun sa ap ri e pa inyore sa, petèt sèl li menm ka ri. Donk se ke se yon moun ki vrèman ba w valè, se yon moun ki vrèman atansyone a ou menm. Donk guys, sa se youn nan pwen pozitif pou ke ou menm ou fè dezyèm aksyon pa w la oubyen ou fè dezyèm travay pa w la. Paske li menm li deja travay, li deja fè sa pou l fè a, li ri nan blag ki pa gen okenn sans sou yo. Douzyèmman, on a l'apparence. L'apparence, donk se kisa? Se sa w wè avèk zye w. Trè souvan moun sa a li fè de depans ki ekstra pa rapò a avan. Donk si se yon gason ou wè pi bèl chemiz lan se lè sa l mete l, pi bèl tenis lan se lè sa l mete l. E bon, idèm pou yon fi, si se yon fi, pi bèl wòb lan, nan moman sa yo, moman ke li panse l ap kwaze avè w, se nan moman sa yo li mete l. E se nan moman sa li makiye mye, anfèt, eksetera. Donk, se yon pwen ki vrèman, vrèman esansyèl. Donk, aparans, se ke ou remake sa kay yon moun, donk, se yon siyal pozitif pou ke ou menm ou fè dezyèm pwen pa w lan. Answit, on a l'attitude, sa nou rele efè miwa lan, se yon sòt dimitasyon. Moun sa a, li eseye imite w. Sa ke li vle, se paske li vle mete l nan sans ou. Donk, tout sa ke ou fè, li swiv konpòteman w, swiv menm fason w mache, menm fason w pale. Lè yon moun vrèman fou damou, li fè de trik ki vrèman biza, ke menm li menm aprè pa rann kont. Donk, sa se yon siy ki trè, trè, trè pozitif, ki se latitid. Alò, se imitasyon. Si w wè moun sa a, tout sa w fè, li ap chache fè l, se ke, guys, se yon siyal ki vrèman pozitif, ou menm balon nan pye w. Le katòzyèm gran pwen se la pawòl. Donk si w remake yon sòt de konpliman trè souvan ki ap vin jwenn ou pa rapò de venan de moun sa guys, ah anfèt kisa se se ke moun sa vle atire atansyon. Donk e. Pa gen okenn konpliman ki negatif. Si m konplimante w menm pou de choz ki pa merite l, guys, w ap pran l avèk kè. Pa egzanp, si ou pa penyen twò bèl ke sa epi m di w, wow, j'aime tes coiffures. Sensèman, w ap aksepte konpliman m nan avèk bra louvri. Donk se ke m vle atire atansyon. Menm lè sa pa t vrè, men m fè l vin vrè. Le dernier grand grand point, c'est le toucher. Petèt ke ou menm ou ka inyore sa, lè yon moun touche w, e yon moun ki renmen w, lè l touche w, ou ka panse se jis pou ryen, men se paske li vle antre an kontak avèk ou. Donk, pa egzanp, li gen dwa touche men w, li gen dwa touche epol ou, comment je peux dire encore, li gen dwa eseye anlve yon pay imajinè, yon choz imajinè kèlkonk, swa nan vizaj ou, oubyen nan cheve w. E answit, si nou ta twouve nou nan yon lye, oubyen nan yon andwa ki, comment je peux dire, rezève oubyen womantik ke sa, kote ke gen mizik, moun sa ta toujou renmen danse avè w, jisteman paske li vle touche w, li vle antre an kontak fizik avèk ou. Guys, m espere ke videyo sa li te plè nou. E pa ezite si ke nou te renmen l pou nou ban m yon gwo pous, yon gwo gwo pous, sa ap fè m plezi an retou. E n'oubliez pas d'abonner à la chaîne paske si ke ou pa abòne a chanèl lan, nouvèl videyo ke m gen pou m poste an, ou p ap ka resevwa l. Men si w abòne e ou aktive klòch notifikasyon, premye moun k ap resevwa nouvèl videyo m nan, se va ou menm. Ale guys, abòne, abòne kounye a m ap tann nou. Kounye a, kounye a, kounye a, kounye a. Ale abòne. Mèsi bokou, a la pwochèn nan yon nouvèl videyo. Tchaw, tchaw.